Yeah guys, ou bezwen konn sèvis Pinless la. Pou kapab fè apèl entènasyonal. Lè m di apèl entènasyonal, rele Ayiti, Sendomeng, Etazini, Kanada, etc. E donk nenpòt kliyan oubyen yon ajan, master ajan kapab itilize sèvis sa a. Se yon sèvis anplis ki sou aplikasyon an. Kote ke ou kapab fè apèl entènasyonal sou nimewo w ap itilize Chili a. Ok? E nou pral pati la, ou pral wè kòman ou kapab rechaje Pinless. Nou pati. Nou ale nan voye rechaj entènasyonal. Menm jan ou konn rechaje pou Ayiti a. Ya, li ba ou plizyè peyi la, li ba ou Ayiti. Ou ale ou chwazi Chili. Ou chache Chili. Ok, ou chwazi Chili. Ou mete nimewo telefòn nan. Pa egzanp, nimewo telefòn Express Recharge. Gentan gen 56 la, mete 9 778 43 6 72. 6 72. Ya, la li ban m plizyè konpayi, m gen devwa pou m al chwazi Pinless la. Entel, ok la. Mwen klike sou Pinless Chile. Ok. Pinless Chile, n ap gade la, li ban m kantite a. Kidonk li ban m 1, 2, 3, 4, 5. Nou konnen sistèm nan dola, kidonk lè w voye l se an dola, li prale sou kont lan. Kidonk la, m konseye w, si w bezwen pale anpil, ou kapab chwazi mete 5 dola. Ok. Kidonk ou vann li 5000 peso. Kidonk lè w fè sa, ou klike sou rechaje. Lè w klike sou rechaje, otomatikman, li prale. Kidonk aprè, m ap vin yon lòt videyo pou m ka montre w kòman pou fè apèl la. Wè la, l ap di m pa gen ase kòb sou kont mwen pou m ta fè rechaj la. Aprè l ap vire, l ap vire, l ap vire. Ya, li di m pa gen ase kòb. Kidonk si m te gen kòb la, li ta prale nòmalman. Ok. Alò se konsa, ou kapab fè rechaj la pou moun nan kapab fè apèl sou Pinless la. Ya, m ap vini nan yon pwochen videyo kote ke ou kapab wè kòman ou kapab fè apèl.